E kado sa yo ban m pou fèt mwen. M di Bondye mèsi. Mèsi pou moun k ap swete m kouraj yo so. Mezanmi m pap ka rete twòp non. Sa lanati di, konprann? Se pa sa lanati di. So, m oblije asepte. Paske, se pa mwen k ap dirije tèt mwen. Si m gon mèt k ap dirije m, tout sa mèt k ap dirije m nan vle, fò m asepte l, m pa ka fè, m pa ka fè, m pa ka fè, m pa ka fè fòs avè l. Se kite l fè sa l vle, so m asepte tout bagay. Konprann? Se premye ti pitit mwen. So, m t ap byen kontan genyen l sou tè an. But nou de nan yon kay, petèt nou te ka retire strès nou, kòmsi lè moun rezo sosyo vle fini avè nou, kòmsi nou pran nou jwe avè l. So, Wid t ap, Wid te tèlman gen kontan, Wid te 100 fwa mi, 100 fwa plis te kontan gen pitit sa ke mwen menm. Li te 100 fwa plis kontan gen timoun sa ke mwen menm. Donk, sa vin rive jodi an, sa pase konsa. Bon, tout sa se volonte Bondye. Konprann? Kite Bondye fè sa l vle. But, mwen menm m te kontan gen pitit lan tou. Anpil, anpil, anpil. Men Wid te plis kontan pase m. Se li kriye anpil, lè l tonbe a, lè l gade l wè san vini an. Epi menm kote m wè san vini an, epi m di shit, ah m pèdi espwa. M annik tou di l sa konsa. M di shit, m pèdi espwa. Yeah. M annik di shit, m pèdi espwa. Se depi san vini, lè m konnen l tonbe, paske jan l tonbe an, timoun sa pa ka rete vre. Li pa ka rete. Whatever jan l te, jan sa ye, timoun nan p ap rete. Paske li tonbe, li glise, pye l glise, ou konprann? Pye l glise, l al tonbe, kòmsi l ap goumen a so an. Li goumen a so an, epi l al tonbe sou do. But, souvan m tande yo di konsa, bon, m pa fin konnen byen non. Kòmsi lè yon fi ansent, lè yon fi ansent, kòmsi pitit lan kòm chita nan do, nan do l lè l fèk ansent. Timoun nan kòm chita nan do l. But, m panse se sa e ki fè kòmsi timoun nan plis tonbe. Paske lè li tonbe menm kote a, li di m, woy, bebe, m santi yon pouse. Epi lè li desann kilòt li, li wè san. Konprann? But, sa vrèman fè mal, sa vrèman tris. So, nou oblije asepte a tout bagay. Paske nan lavi gen sa, fò w pèdi pou genyen. So, men sa fè mal. Sa fè mal. Si m di nou sa pa fè m mal, sa fè mal. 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 Sa fè mal, timoun. Se, yo, m ap goumen lontan pou m gon pitit, men. E, konn sa k pi dwòl lan, konn sa k bèl nan istwa, m al gon pitit a yon moun ke m renmen, men. A yon moun ke m deside viv. Èske n ka konprann? Gen de moun ki anvi gen yon pitit, men gen de fi k ansent pou yo fè ti fi an, yo oblije fè fi an retire timoun nan. Èske n konprann byen sa m ap di an? Gen de moun ki te, ok, pa egzanp, gen de gason ki bezwen pitit, ou konprann? Gason an bezwen pitit, epi li gen yon fi li te kouche avè l, fi an ansent, fi an rele l, li di l ansent, li fè tout mwayen posib pou l jete, pou l fè fi an retire timoun sa. Èske w konprann? Li fè tout mwayen pou l fè fi an retire timoun sa paske l pa vle fè pitit a fi an. Mwen menm, m jwenn yon moun ke mwen menm m vle fè pitit avè l menn. So, m vle fè pitit avè l, kounye a la, timoun nan tonbe menn. Shit! E m pako janm wè yon jou kote Wid ap pase m up. Wid poko janm tonbe devan m. Premye fwa nan vi m konn depi lè m a Wid nan l tonbe. Wid tonbe, Wid tonbe, so, lè m tande Wid fè woy! M te nan chanm nan, m tande l fè woy! M panse kèk bagay ki pa li wè. M di sa w gen la Wid? Li pa ka pale ankò. E lè m ouvè pòt lan m sot deyò, lè m gade m wè li blayi atè an. So, yo, but man, kon di moun yo, si timoun nan pa t gen papa, an verite, li gen dwa pa t tonbe, li pa t fasil konsa. Men malerezman, men erezman, sorry, erezman li gen papa, so, sa pase konsa. Yo, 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 guys, guys, sa fè m mal anpil, sa fè m mal, konprann? Sa fè m mal, man. Paske m pa t janm swete sa, m pa t janm swete sa nan vi an, paske tout lè Wid, kòmsi ap di m li ansent, bagay sa yo, m pa t ko kwè, se lè Wid fè yon premye tès, li pozitif, konprann, tès la pozitif, apre sa, apre kèlke tan, konprann? Konprann, apre sa toujou, li tounen fè yon lòt toujou, li pozitif. So, yeah. So, sa vrèman fè mal, man. Sa vrèman fè mal. So, konbyen moun la ki vle wè Wid? Nou vle wè Widiana? Èske nou vle wè l? Si nou vle wè l, ann pataje live lan. So, ann pataje live lan, mete like yo, epi m ap fè nou wè l. Pandan l kouche, so. Ay! Timoun. Apre sa, l tounen fè yon lòt tès ankò, m poko fin esplike nou. L tounen fè yon lòt tès, li pozitif toujou. So, e la m vin kwè l ansent tout bon. Paske, ou konnen, premye tès li te fè an, li parèt pa l. Konprann? Li parèt pa l. Ok? Epi, lè l parèt pa l, m di, shit. Men, yo toujou di m, si l pa ansent, li pa t ap parèt ditou, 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 ditou. M toujou konn sa. But, m vin wè l parèt pa l, m di, oh, gen espwa toujou. Apre sa, l tounen fè yon lòt, li vin parèt pi fonse toujou. Li vin parèt pi fonse, li vin parèt pi fonse, m di, ah, kyèt. M di, ok, Wid, Wid, Wid genlè ansent. Tout bon vre. Oh, oh. Lè n soti la, lè n fin tonbe nan ka doktè an, doktè an ba l gan, yon bagay konsa, m pa konnen. Doktè a foure men l anndan l, epi doktè a soti avèk san, epi doktè a fè konsa. Timoun nan tonbe. Li tonbe. So, sa vrèman tris. Men, Bondye bay li pran ke non l beni. Fè live lan rive yon K. Fè live lan rive 1000 moun epi tou m pral moutre nou Widiana. Ok. Fè rive 1000 moun, m ap moutre nou Widiana please. Paske m pa t dwe moutre l nan live lan non, men m konnen nou anvi wè l, so m ap moutre l kanmenm. Fè live lan rive, oh, yo fè l rive yon K wi. Bon, m al moutre nou Widiana. M al moutre nou Widiana, so m pa konn si l ap dòmi. M te kite l kouche anndan. Men, m ap moutre nou l. Moutre nou, vire kamera. Men guys. Bebe, men fanatik yo, ap mande pou. Salye nou. So. Men ni timoun, men ni. Men ni, so se konsa. Tèka. Ki jan w santi w, manman? Ki jan w santi w? Medikaman fè m sou, genlè gen kalman ladan. Fè w sou? Antouka. Men Widiana, m t ap mande pou li an. Sa la, sa. M tande moun yo ap di e bòz. Yo funny wi men. Kiyès? M tande y ap di e bòz ou e prank. Wi, yo di m e prank m fè. E bòz sa. M panse si m t ap fè yon prank, e pa sa m t ap chwazi fè kòm prank. Konprann? M pa t ap janm chwazi fè sa kòm prank. Mèsi anpil, nou pataje live lan. Live lan vini 1300 moun. So, mèsi anpil, nou fè screenshot. Mèsi anpil pou lanmou nou. Konprann? So, 1300. M pral montre nou tès gwosès lan. An vire kamera pou pale avèw. W ap pale avèw wi. Salye yo, salye yo, salye yo non. M pa ka pale non. Men kenbe telefòn nan men sa.